Pa manyen moun k ap adore, w a boule. Pa manyen moun k ap adore, w a boule. Bonswa e bonjou, you know, sa depan de kilè w ap tande nou. Jodi a se yon plezi, se yon plezi pou nou avèk ou ankò nan HCC. And se toujou yon plezi, se toujou yon plezi pou nou lè n avè w, se toujou yon plezi pou nou pale, pou nou enjoy nou ankò avèk ou. Non pa m se frè Emmanuel, you know, zanmi w, you know, jodi a ankò se yon plezi pou m gen avèk nou ankò. The only one, you know, Frè Siro. Frè Siro, sa k ap fèt? N ap louwe! Frè Siro, sa k pase? N ap louwe! Kòman n ap, kòman n ap louwe? N ap louwe l ye! So, kounye a la, se pa n ap boule, se n ap louwe. N ap louwe! Kretyen ye. Bon. Yeah, yeah. N ap louwe! Bon, sa w di a, sa w di a, sa w di a make sense wi, frè Siro, sa w di a make sense. Paske kretyen ye, so, se, nou pa nan boule, nou pa nan boule, se louwe, se louwe n ap louwe. Bon, you know, parole célèbre du frè Siro, sa k pase, n ap louwe. Epi kounye a la, se konsa li ye. You know, se, sa k pase, n ap louwe. N ap louwe. Bon, frè Siro, ou konnen jodi a, e mwa sa la, e mwa mas la kòmanse byen, kòmanse bèl. M konnen e yon nèg ki marye, gen madanm, ou kontan paske jodi a se mwa sa, se mwa fanm. So, kòman w leve la avèk madanm ou, ou konprann, so, kòman aktivite yo ye la? Bon, nou leve bèl, nou leve bèl, nou leve bèl gras a Dye, you know. Maten n al fè bon ti manje. Frè Siro. E pou madanm nan, nou pase bèl, nou byen leve. Nou met madanm nan anlè. Madanm nan anlè. Nou konprann, so, ou konnen mwa sa se mwa kote nou met medam yo anlè. Wi. E Pa bliye frè Siro, se de manman m ap pale tou. Ou konprann? Se, so. Sa pa gade m, m ap pale de manman w, madanm mwen anvan l manman w. M di w m sot, mwa sa se mwa pou l anlè. Rele manman w pou wè. Di l anlè m mete l. So, mwa sa la se Wi. Anlè. Wi. Anlè m mete l. Fò w ba w valè. Ay, sèl fason w ka ba yon fanm valè. A tout bagay ou ta di ke w ta lage konsa. Oh, kot sa m pa ka di a la? Se yon bagay easy. Lè w renmen madanm ou, ou dwe ba l valè. Mwa sa, mwa pou ba yo valè, ou mete l anlè. Cheri, anlè pou ou nèt. Nan tout sans, nan tout fason, anlè w ap ye. Ou konprann? M renmen lè w anlè a. Ou konprann? Ou gen valè w. Ou pran plezi w, ou fè sa w vle, lè w vle, kote w vle. Bon, e, non, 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 non sans. M renmen, m renmen, m renmen lè w pale. M ap tou di nou sa, jan w wè anbyans, jan w wè lè w fè sa w ap pale, se anbyans sa l gen nan kay. Se zafè kòmsi li te tou, li te nesesè pou frè Siro te fè pati de emisyon sa. Paske m gen enpresyon sa l te konn ap ban nou lakay la, li enpòtan pou nou, pou mond lan jwenn li, pou mond lan resevwa l. Nou poko wè anyen pa rapò avèk sa frè Siro pou di nou. Wè jan anbyans lan ye la, e konsa li ye. Bon, frè Siro, se enpòtan ke w di ou mete, eskize m, mwa se mwa, ou mete tout medam yo anlè, anlè, e ou ka esplike sa plis, lè w di ou mete medam yo anlè. Pa rapò avèk sa, fi reprezante, paske, ou wè sa Bondye fè, li mete w dòmi, li pran yon kòt nan ou, li ba w yon fanm. Ok, ok, ok. Sa merite valè. Ou konprann? So, ou dwe bay moun sa valè, like, e adore li, ba l love li merite, you know, moutre l kijan w sansib pou li. Ou konprann? Paske, e pa nan bò dwat la ou pran l, ou pran nan bò goch la. Bon la, sa vle di la, nan nenpòt, nan sans pa w la, se pou mesye yo kòmsi adore medam yo, pou yo ba l love la. M panse se te toujou nan mwa, nan fèt dè mè la yo te konn fè l. Men aparaman, you know, pou ou, se mwa sa tou. Wi, yon sèl mwa pase. Menm 2 mwa sa pase non. Pou n bay medam yo love. Bon. Mete yon an anlè. Ou fin pale wi, medam yo ta sipoze genyen plis ke 2 mwa, konprann yo selebre yo pou bon pa rapò avèk sa yo ye and sa yo pote pou nou and sa yo bay lavi. Mwen toujou di, dezole m renmen di l, e ou te konn ap preche l lakay la, mwen di fanm se lavi, mwen yo di fanm, ou e sa w te toujou di, yo di se lavi! Dlo se lavi, men pou ou se te toujou fanm se lavi li te ye pou ou menm so e se pa se bon sekrè ke ou renmen fi, ou renmen bay medam yo enpòtans yo, nou menm ki te nan kay la nou te wè enpòtans ke ou te konn bay manman nou and se sa fè nou leve nan nivo sa ke ou ban nou an. Wi, wi. Bon apre sa frè se kisa w prepare menm, kisa w te ka, ki konsèy ou te ka bay you know, mesye yo oubyen medam yo nan moman sa la? Premye bagay m vle di, m vle mande padon pou tout a tout medam yo ke ki gen yon mesye oubyen yon nèg, yon mari k ap fè yo soufri nan peryòd tan sa. Wi. E m vle mande padon pou sa paske petèt yo poko konn valè, yo pa konnen ki enspirasyon fanm ye. E kisa yon fanm reprezante, kisa yon fanm vle di. Wè mwa sa, met medam yo anlè mesye. Mwa sa depi l leve la, se fè ti kafe pou yo, fè ti manje pou yo, ede yo clean kay la, e jere medam yo, paske yo merite sa. They deserve that love. Because medam yo sous lenspirasyon. Tout sa n ap fè la, pa gen anyen n ap fè la, se pa medam yo k pèmèt nou fè l. Wi, se sa. E fanm sa yo vanyan, e m ap di fanm vanyan sa yo, fanm ki merite kouraj sa yo, fanm ki renmen lavi sa yo, n ap salye nou, nou di Bondye beni nou, ke Bondye ban nou fòs ak kouraj pou nou kontinye batay avèk timoun nou yo n ap fè a. Paske mwen menm m konn wè, m wè sa nou fè, m wè sa nou vo, e m aplodi nou pou valè nou, m aplodi nou pou fòs nou, m aplodi nou pou kouraj nou, e pou jan nou mennen lavi. Malgre bagay yo pa bon, malgre bagay yo bon, nou antre nan kokoye a pou n al tire dlo pou nou ban nou. Bon, e mesye yo, medam yo, nou tande konsèy frè Siro, and you know, Pa manyen moun k ap adore, wa boule. Pa manyen moun k ap adore.